Backyard Garden and More. Mezanmi, nou pote yon videyo pou ou jodi a kote nou pral fè sòs pwason. Pwason sa, li rele Black Bass. Black Bass. E li menm nou pral fè sòs avè l. E pa pwason gwo sèl non, nou gen pou nou vin avèk yon videyo pwason gwo sèl pou ou. Men sa se sòs pwason nou pral fè. E sa nou gen la, sa se bagay nou pral mete nan pwason, nou pral mete nan pwason an. Sa se bagay pou nou tranpe li. E yo menm ki la. E nou gen plan pou nou bouyi yanm. Lè fin nou gen pou nou fè yon mayi moulen koulè a pwa wouj. Se mezi sòs pwason an sèlman n ap fè avè w. E nou gen pou nou montre w yon lè kijan nou bouyi yanm a bannann tou, gen moun ki mande nou sa. Ebyen kounye a nou pral netwaye pwason an. Mezanmi, men pwason sa yo lè nou achte yo nan makèt la, yo deja grate yo, men ou menm tou, ou gen lòt travay pou fè, menm lè yo grate yo, toujou gen ti kal. Ou wè, ou toujou pase kouto a pou retire kal. Epi, sa se, e li menm yo rele bòbòt pwason, e li menm n ap koupe la. Nou gon sizo la, e si w pa retire bòbòt pwason an, oh, pwason sa moun ka pa ka manje l. Epi, wè pati sa, gen moun ki pa retire l. Pati sa, li pa bèl menm lè w fè pwason, ou netwaye pwason pou kite l bouch la. Ou sipoze retire bouch la. Li pa bon menm. Wè, m just foure kouto a, apre kounya, m pral koupe li avèk sizo a. Pati bouch la, wè sa, tout pati sa ou sipoze retire l. An nou fèmen dlo a nèt. Ou wè pou retire lòt pati a. E sa fè li bon. Gen makèt, yo retire l pou ou, gen kote yo pa retire l. Makèt sa yo pa retire bouch la, men fò retire l. Gen moun ki kwit li avè l, men l pa bon. Nou wè bouch la, pati bouch la, tout sa. Ou wè pati sa, ou sipoze retire l jete. Men li. Nou fini la, wè anndan l, yo pa kite anyen. Tout sa yo la, konn gen bagay san ki kaye. Fò ka retire yo. Lè fini tou wè sa, pati bouch sa nan lang nan, m kwè e li menm ki kouvèti lang nan. Ou wè fò retire l tou. Jan de bagay sa yo lè w kite yo nan pwason, li ka, lè ou ba moun manje pwason an, l ap kite yon sant kanmenm. Nou make sure nou retire tout kal. Paske pa gen kal sou, konn gen ti kal. Epi tou make sure ou filange pwason. Lè w mete l nan epis, e sa fè lè w ap prepare pwason, bat pou netwaye l bonè, pou l ka gentan pran bon asid, bon epis. Si w vle ou ka koupe pwason an, si w vle fè l de bout, mwen m ap jis kite l an ke. Wi, lè fini ou te bliye di w tou, gen pwason yo gen kote lè w achte yo, yo pa koupe ke yo. Pou make sure koupe ke yo, lè fini konn gen bagay zo la yo, but sa yo fè yon good job, yo te retire yo deja, men si yo pa retire yo, l bon. Ou wè jan pwason sipoze ye, wè? Sa vle di lè w ba yon moun pwason sa l ap manje l, li p ap pran okenn sant santi kri ladan l. Kounye a sa nou pral fè, nou pral netwaye li avèk sitwon sa. Li bon pou pran sitwon pou foubi anndan pwason. E sa pou retire tout sant santi kri, santi di a ladan l. Tout anndan sa ye. Lè yon bon moun manje pwason, ou netwaye yon pwason, ou prepare yon pwason ba yon moun, moun nan pa dwe pran sant santi kri ladan l, santi di. Se sant pwason, epis yo. Tout engredyan yo, se sant lan moun nan dwe pran e pou l gen bon gou. Si w retire kite bouch pwason an ladan l. Depi gen moun nan, depi w ba l pwason an, li wè bouch la sèlman, li gentan, apeti l gentan koupe. Paske bouch la, li kenbe yon sant nan pwason an. Lè fi tou sa, n ap vide l la, nou deja mete l deja, se sèl avèk vinèg. Sèl avèk vinèg. Nou vide. M toujou di nou sa lè nou ap netwaye vyann. Bagay nou ki gen vinèg nou, ki gen sèl ou pa manyen yo, paske se pa sa y ap, sant la ap rete nan bwat la oubyen nan boutèy la, nan galon an. Kounye a, depi w ouvè kabinèt la oubyen frijidè a, w ap pran sant sòs ou netwaye a. Li toujou bon, ou mete l nan, ou vide l nan yon bòl pou w pa pede manyen. Nou tounen avè w, men pwason nou mezanmi ki t ap tranpe nan sitwon, vinèg, avèk sèl. Kounye a nou pral rense l. Sitwon sa a nou mete l nan bòl sa paske sitwon sa a pral nan jaden an ki ap vini angrè. E nou pral mande kameramenn nan pou l ouvè dlo a pou nou. Hey, nou pa vle manyen dlo a. Nou pa vle manyen bouch tiyo a pou sant pwason an pa ret ladan l. Epi pou nou te di sa, si nou wè bagay m sot retire yo, bouch pwason an, bagay bòbòt pwason an. Kòm kounye a e nan epòk fredi m ye, m ap just lage l nan fatra. Men si se nan epòk chalè, li bon ou mete l nan plizyè bag, ou mete l nan frizè, kote ou pa gen bagay w ap, kote ou mete vyann nan frizè w. Kounye a lè w ap met fatra deyò pou mete, paske si e pa sa l ap fè, si e pa sa, bò lakay mwen fatra se yon fwa l pase pa semèn, l ap fè vè. Men lè fredi l pa gen pwoblèm ou ka mete l. Nou rense pwason nou byen rense. Nou wè jan, mezanmi, nou wè jan pwason bèl. Gade, gade anndan l. Gade jan l bèl. Byen netwaye. Byen sot chita nan sitwon avèk sèl. A vinèg. Kounye a nou pral mete, nou pral sizonnen l pou ou. Ok, nou fin rense pwason an kounye a, nou pral mete epis blende nou ladan l. Epi yon lòt bagay m ap di nou, wè lè m fin rense pwason an, m sot lave men m, netwaye l. Make sure nou pa gen pwason an ladan l, paske lè nou fin manyen sa yo, si men nou gen pwason, sant lan pral ret ladan l lè nou mete yo nan kabinèt la. Kounye a, nou gen yon ji sitwon. Pwason renmen asid. Nou konnen se magi sa nou use. M di magi, men se yon bagay, li pa vrèman magi, non. Nou gen videyo nou bay esplikasyon de li menm plis. N ap mete yon grenn. Apre sa pou make sure pou l fonn. N ap mete yon ti poud lay. N ap mete yon ti complete season. N ap mete yon ti paprika, slap your mama. Lè sa fin, oh, oh, li fini, nou bezwen achte yon lòt. N ap mete yon ti poud zonyon. N ap mete all purpose. N ap mete complete season. Oh, sa pa complete season non, m te di nou complete season. Sa perfect season. Complete season, perfect season. Genlè nou pa t fèmen l byen. N ap mete yon ti poud paprika. Sa yon ti poud piman li ye. N ap mete yon ti oregano. E n ap mete sagon sa. Sa e koulè l ba l. Kounya, lè nou fini, nou ka met men nou ladan l ankò. Pou nou make sure tout epis la antre anndan pwason an, wè. Pou make sure, lè fini tou magi a mete nan sa. Pou make sure li kraze. Wè. E konsa w marine pwason. Pwason sa pa ka pa gou. E depi pwason byen netwaye, byen sizonnen, byen marine li, pa gen pa gou, nou wè. Men li. Kounye a, apre sa, nou pral kite l chita pou nenpòt inèdtan. E sa m toujou renmen fè pwason an bonè. Inèdtan, inèdtan. Pafwa mwen kite pwason nan epis pou nenpòt dezèdtan. Bon, pafwa, m konn netwaye pwason an lavèy. Sa depan tan. Bon, akoz de videyo a, nou pa t gentan prepare l lavèy. Bon, nou gen nenpòt dezèdtan devan nou la, nou ka kite l chita pou nenpòt inèdtan edmi avan nou fè sos la. Plis pwason an chita nan epis, pi bon gou l genyen paske lè w ap manje pwason sa l dou men li. Nou wè? Kounye a m fin la. Men, men pwason. Pwason pa ka pa gou. Ou wè nou pa mete sèl lè nou tranpe l, nou mete tout sa yo lè n ap fè sòs la. Si l ta manke yon ti sèl, li ta bezwen yon ti sèl nou mete. Paske sa yo sonje, yo pa gen, yo gen ti sèl tou piti ladan l. Sa nou renmen fè pou tomat nou gen bon gou, nou renmen mete tomat nou sou pwason nou aprè nou fin netwaye l. Si se pwason gwo sèl nou t ap fè, nou pa t ap met tomat. Nou pa mete tomat nan pwason gwo sèl, men se sòs tomat, paske sòs, e pa sòs tomat m t ap di non, pa, tomat la nou mete se li menm ki pral sanse ede nou a sòs, avèk sòs la, paske nou pap met pat tomat nan sòs pwason sa. Sòs pwason ou sipoze met pat tomat ladan, men nou itilize mwens pat tomat. Si ou menm ou renmen pat tomat, ou ka mete l, men nou menm nou yon ti jan ralanti sou pat tomat. Si m ap fè legim, mwen met pat tomat ladan. M pa met pat tomat nan anpil bagay. Pwason sa n ap montre w jan nou pral fè l san pat tomat e l ap sòti byen gou. N ap mete pèsi nou, nou konn mare pèsi a ten men nou te bliye achte ten. Nou wè nou pa gen ten, men n ap mete pèsi. Men mezanmi men pwason nou. Nou wè jan l byen tranpe, byen chita nan epis li, byen ap layite kò l. Eben, n ap retounen lè nou pral fè sòs la ansanm avè w. Kounye a, n ap mete lwil, nou pral fè sòs la pou ou. Nou gen lay nou avèk powo nou te pile. Nou pral mete l fri la. Ok, nou gen powo nou avèk lay nou te pile la, n ap fri pou ou. Se pa ti santi bon non mezanmi, nenpòt sa w ap fè la, depi w fri yon ti lay ladan l, powo, ou ka fri yon ti zonyon. Oh, se sa nèt. Nou pa kite l fri boule, men nou vle pou l ba nou bon ti sant nou bezwen an. Ok, nou bon la. N ap mete pwason nou. Kounye a nou mete sòs yo, tomat yo, nou pral toufe l. Nou tou met piman nou, nou gen tout bagay nou. Nou pral pase yon ti dlo nan bòl la. Nou sot pase yon ti dlo nan pilon avèk nan bòl la. Si ou menm, ou vle fè sòs pwason, ou vle met pat tomat, ou wè lè w fin fri zonyon, e pa zonyon non m t ap di, lè w fin fri powo a avèk lay la, kou w fin fri l, ou pa kite l fri pou l boule non, se lè sa kounye a w met pat tomat, ou bay pat tomat ou koulè, aprè w met pwason an. Kòm nou p ap mete pat tomat nan sa, e konsa n ap fè l. Sòs pwason an, kounye a aprè lè w fin bay pat tomat ou koulè, kounye a w met pwason w, si w ta vle met pat tomat. E konsa nou te konn fè sòs lontan. Raman nou fè konsa a pat tomat, but kounye a nou vle fè l san pat tomat. Pou nou ka montre w lè nou fè l san pat tomat kijan li sòti byen. Kounye a, nou pral toufe l pou yon bon kuit. Lè yon bò kuit, n ap vin avè w pou nou vire l. Kounye a, nou pral vire pwason an. Mezanmi, nou wè sòs la. Epi m te bliye montre nou, m te simen yon ti poud Italian seasoning sou li. M te mete yon ti poud sage, brown sage. Epi m te mete yon ti poud minced onion. Kounye a, yon bò gentan kwit, kounye a nou pral vire yon lòt bò pwason an. Wè, lè w ap vire l, nou vire bò sa la. Fò w fè atansyon pou pa kraze tou lè w ap vire l. N ap vire sa pou ou. E pwason sa e menm jan a pwason woz, li mou, moman l ka kraze nan men w. N ap vire l konsa, e nou vle pou nou vire sa pou l pa kraze. Nou wè jan nou vire yo. Kounye a, n ap kite lòt bò sa fin bouyi. Kounye a, apre sa, n ap tounen pou ou lè n ap vin met zonyon. Mezanmi, men sòs pwason an, wi. Men sòs pwason an, mezanmi, men li. Li pa ti bèl, non. Piman nou la, ou gentan wè l byen lage kò l, tomat yo. Kounye a, nou pral mete zonyon. Sòs pwason pa ka fèt san zonyon, mezanmi, san piman. Si ou menm ou renmen zonyon kwit, ou ka kite l ladan l kwit anpil. Si ou pa renmen zonyon kwit, ou mete li, ou fèmen dife a. Nou menm la, nou pa renmen zonyon twò kwit, nou pa renmen l kri. Nou renmen l antre de. Si ou menm ou renmen l kri, depi ou mete l la, gentan fèmen dife a. Nou remake wè m pa fèmen dife a, m pa vle l twò kwit, m pa vle l twò kri. Whatever jan ou renmen l. Gen moun ki renmen zonyon kwit anpil, gen ki pa renmen l. Whatever jan ki fè ou menm, fanmi w, pitit ou, mari w plezi, ou fè l jan sa. Kounye a nou pral fèmen dife a. Apre sa n ap kouvri l pou yon 2, 3 minit. Kounye a apre sa n ap vini retire sòs la devan. Sòs pwason nou bon. Nou pral retire sòs pwason an devan. E lè n ap pran kiyè a pito. E nou vle make sure pwason nou lè n retire l. Fò fè anpil atansyon wi pou pa kraze. Kounye a nou pral met tomat. Tomat. Sa yon. Nou mete piman tou. Nou bal clean sou kote asyèt la, mezanmi. Men sòs pwason an. Kounye a, nou pral retire maymounin an, mezanmi. Si w poko wè videyo kote nou te fè, nou prepare maymounin an, nou ankouraje w al gade l. Mezanmi, nou wè maymounin an, se pa ti bon maymounin. Maymounin an, lè w ap prepare l, konsa l dwe ye. Nou pral retire maymounin an la devan. Nou pral sèvi l avèk pwason an. Mezanmi, men sòs pwason avèk maymounin kole ak pwa wouj la, mezanmi. Men sòs pwason, mezanmi, nou wè. Gade sòs la. Nou pa gen pat tomat ladan l. Gade tout pwosès la ou ka fè l, petèt sa nou fè l devan san pat tomat pou ka wè. E manje a pa manje pa nou, men n ap goute devan ou. Men li, ou wè pwason an? N ap goute sòs la tou. Si ou menm ou poko prepare pwason sa, ou poko janm manje l, black bass, n ankouraje w fè l. Paske li bon anpil. Nou pral goute maymounin an pou ou. Nou vle montre w maymounin an ankò, wè. Bon maymounin lakay. Nou pral goute maymounin an pou ou. Maymounin tèlman kenbe cho e mwen menm pa di la manje cho. Bon bagay. Ou wè maymounin sa, ou pa menm bezwen sòs pou manje menm. Paske maymounin an pou kont pa l li deja bon. Bon, lè w mete sòs la ladan l menm, se sa nèt. Li vin tounen yon bonbon. Sa vle di, maymounin an bon, pwason an bon, ou mete yo ansanm, li vin fè yon bonbon. Sa vle di li bon anpil. Nou ankouraje w fè maymounin. Maymounin bon pou sante w, maymounin bon pou manje, manje l. Se pa tout tan pou n ap manje diri. Maymounin manje m renmen anpil. M fè l kole a pwa, m fè l a fèy, manje l blan, manje l a sòs pwa. Nou di mèsi a ou menm. Maymounin gou bon piman ladan l wi. Ouh! E kounye a m pran piman nan maymounin an. Sa k pase mari m, se moun ki renmen bat maymounin. Li vin sou fou a la, li vin gad maymounin an, li tonbe bat bat. M di mezanmi, w ap bat maymounin an, gon piman ladan l wi. Se ap m di e raman si piman sa pa kraze, pou kout kalite bat sa m wè w bay la. Epi tou piman an kraze ladan l, but that's okay. M renmen piman men m pa manje anpil piman. Li menm manje l pike anpil. Sa vle di lè m ap manje maymounin an, m ap met sòs, m p ap met piman ladan l. Paske sa deja gon bon piman. Ebyen nou di mèsi a ou menm anpil. Nou konnen videyo sa a long, paske nou fè pwosès netwaye pwason an. Devan sa nou vle di ankò, kounye a lè n ap fè yon lòt, nou gen pou nou vini ak pwason fri, nou gen pou nou vini ak pwason gwo sèl, diferan kalite pwason. E nou gen pou nou vini ak pwason tou kòman ou fè li sou chabon. E sa vle di lè n ap fè videyo pwason ankò, nou p ap netwaye pwason an devan. Sa fè nou toujou bat pou nou fè chak videyo, nou netwaye vyann yo devan. Kounye a, lè nou fè lòt videyo ankò de pwason, l ap pi kout paske nou pa pral fè pwosès netwaye a. Ebyen nou di mèsi ankò a ou menm ki te prete nou tan ou. Pa bliye like, comment. Lè fini share. Lè fini pa bliye abòne avèk chanèl la. Chak lè nou gon videyo ki upload pou ka jwenn notifikasyon an. Pa just pase gade ale, abòne pou antre nan fanmi an. E nou apresye w. E nou di mèsi avèk tout new subscriber. Nou gen anpil nouvo subscriber ki subscribe a chanèl la. Nou di mèsi a ou menm. Nou di w welcome nan fanmi an. Ke Bondye beni w, gade w, kouvri w e kache w. E kontinye fè wout avè w. Rete a la paix de Dieu, san Jezi kouvri nou tout. Jezi renmen nou plis ke mwen menm e m renmen nou tou. I love you all.